Coucou mes amours, j'espère que vous allez bien. Bienvenue avèk tout nouvo abòne nou yo e mèsi avèk ou menm ki te deja la depi byen de tan. M si e sèten ke lè w gade tit videyo a, ou gentan wè de kisa nou pral pale. Donk, rete la, n ap tounen tousuit. Kilè yon moun se yon moun ki edike? Si w ta poze kesyon sa a nan antouraj ou, mwen si e sèten ke w ap jwenn anpil repons ki vrèman diferan. Men, an nou antann nou, edikasyon se yon tèm ki ase laj. Donk, n ap admèt ke gen anpil repons ki ka pase, men konsa tou genyen ki vrèman fè fos wout. Donk, se de fos ide sa yo ke nou pral pale. An nou di ke 5 manti ke sosyete a bay sou edikasyon. Se yo menm nou pral trete. Men avan tou, kisa edikasyon ye menm? Jan nou sot di talè a, edikasyon se yon tèm ki ase laj, ki ase vast. Men an nou rezime pou nou di konsa ke edikasyon se tout mizannèv, tout estrikti ke yo mete sou pye pou yo kapab asire fòmasyon e devlopman èt imen an. Ke se swa sur le plan entèlektyèl, ke se swa moral, fizik, ok. E yo atribye l tou pou yo di konsa ke li chita sou 3 pilye, ki se lekòl, fanmi oubyen paran, e lasosyete. Men sepandan, toujou gen de movèz entèpretasyon ki toujou ap sikile anndan sosyete nou an. Yo tèlman sikile anpil, yo tounen de kwayans. Anpil moun vin kwè nan yo malgre yo pa laverite. An nou di, premye manti ke yo bay sou edikasyon ke w dwe konnen, se lefèt ke yo trete yon moun de pa edike jis paske li pa pale yon lang oubyen li ta fè erè nan yon lang. Si n ap baze sou yon lang pou nou trete yon moun de pa edike, konnen majorite moun nan mond lan pa edike. Piske tèlman gen lang, li fò e difisil pou w aprann pale tout lang ki nan mond lan. Donk, ou menm ki konn abitye trete yon moun ki pa pale kreyòl, fransè, espanyòl, anglè, eksetera de pa edike, pa kontinye fè sa paske ou nan erè. E si toutfwa ou ta kontinye fè sa, ou plis sanble moun ki pa edike a ke moun w ap trete de pa edike a. Dezyèm vye kwayans ki sikile anpil nan sosyete nou an, se lè ke moun nan rete li di w konsa, a, depi entèl se gwo moun, li se yon moun ki edike. Kèlkeswa kantite lajan, kantite renome, kantite popilarite yon moun kapab genyen, sa pa fè de li otomatikman yon moun ki edike. Piske nou konnen ke edikasyon an, li pa sèlman entèlektyèl, li pa depann tou de byen materyèl, li moral, li depann de anpil lòt faktè. Donk, sispann simaye kwayans sa, sispann repete koze sa, depi tèl moun posede anpil bagay, depi li se yon gwo moun, li se yon moun ki edike. Pa fè sa, paske se yon mansonj total kapital. Twazyèm vye kwayans ki toujou ap sikile nan sosyete nou an, se lefèt ke yon moun swa li rete m pa konnen nan zòn anba, bidonvil, geto, yo toujou ap jije yo pou yo ap di konsa ke moun sa yo se de moun ba, moun ki pa edike. Non. Lefèt ke yon moun rete nan yon zòn swa ki pa tèlman devlope, oubyen nan yon geto, eksetera, sa pa fè de li yon moun ki pa edike pou sa. Donk, si w chwazi fèmen pòt pou yon moun konsa, epi ou di ke ou p ap kotwaye l, ou p ap fwote avèk moun konsa paske li pa edike, ou fè yon gwo bout tonton erè. Paske moun sa w ap gade ki rete nan zòn pa anba, jan ou rele l la, kapab pi edike ke yon lòt moun ki rete nan yon zòn pa anwo tou, jan nou rele l la. Donk, lefèt ke moun nan rete nan zòn anwo, nan zòn anba, sa pa fè de li kalite moun li dwe ye. Edikasyon moun nan pa nesesèman chita sou sa. Donk, retire vye kwayans sa yo ki ap fè nou parèt vrèman lèd nan sosyete nou an e ki koz anpil lòt moun soufri tou. Katriyèm gwo mansonj oubyen katriyèm vye kwayans ki toujou ap sikile nan sosyete nou an, se lefèt ke yo toujou ap jije w de nan ki lekòl ou sòti. Sa vle di, tank ou sòti nan yon lekòl ki gen pi gwo renome, se tank ou se yon moun ki edike. Li te ka sa si edikasyon te chita sou lekòl sèlman. Men piske edikasyon pa chita sou lekòl sèlman, li pa sa e li p ap janm sa. Se sa k fè w wè anpil moun nan sosyete a tou konn ap bay manti, y ap envante, y ap di yo soti nan lòt lekòl, ki pa sa ditou, paske yo konnen ke sosyete a pral jije yo. Si yo di yo soti nan tèl lekòl, yo pral di yo, a, yo soti nan yon lekòl ki yo pa vrèman edike, yo pa, eksetera. Senkyèm vye kwayans oubyen mansonj ki genyen de edikasyon, se lè yo di w konsa ke depi w rive a tèl laj, ou pa ka kontinye edike tèt ou. Se pa vre ditou. Edikasyon an, li pa gen yon limit daj. Sa vle di ke kèlkeswa laj ou genyen, depi w gen volonte pou w kontinye fòme tèt ou, edike tèt ou, kontinye fè sa paske pa gen yon laj vrèman. E ou menm tou ki gen anpil diplòm, anpil sètifika, men lè w soti nan lari a, yo toujou ap di w konsa ke ou pa edike, petèt se paske ou yon ti jan konsantre w sèlman sou bò entèlektyèl la, ou neglije bò moral la. Donk, ou pa respekte moun, ou pa konn kòman pou trete moun, ou pa konn kòman pou pale avèk moun, ou vrèman pa bay savwa viv yo regle anyen pou ou, li pa twò ta pou ou tou. M pa konnen si se kot paran w ap tounen ankò, men kèlkeswa teknik ou anplwaye pou w kapab edike tèt ou, fè sa. Pa bliye, videyo sa te fèt nan lide pou te kapab ede nou tout. Paske si m edike tèt mwen, ou edike tèt ou, n ap vin gen yon sosyete ki edike, n ap vin gen yon lòt peyi, yon lòt Ayiti. Pa bliye abòne avèk chanèl la kounya, pataje videyo a, n ap wè ankò nan yon lòt videyo. A la pwochèn!